Yo, Ti Reji, kòman ou t al Brezil ou vini la? Esplike m kijan pakou a ye frè pa m. Monchè, pakou an danje, baz. Pakou an danje, baz. Imajine w, w ap pase pa Bolivi, baz. Ou konprann? W ap pase Bolivi, chèf ap pete kanpe w nan tout wout. Defwa menm fouye, chèf yo fouye w. Epi, baz, imajine w m te nan yon peyi, baz. M al okipe zanmi k ap di m travèse Brezil, baz. Epi lè m rive dèyè a, e chita m chita pi rèd. Ou konprann? M te nan yon peyi byen pwòp, baz. Sa, bagay yo vrèman di, baz. Vre, men. Paske men m ap gade mwen la papa, si m t ap pran konsèy zanmi tou papa, m t ap pran nan cho pran wi papa. Paske mwen menm kòm m te gentan rive nan peyi a menm, depi lè m rive Chili mwen menm m gentan wè kòman Chili ye. E m te gentan gen yon ane nan peyi a deja mwen menm, mwen fè esperyans a fredi a menn, fredi a di men, lè w Chili menn, Chili pi bon menn. Fò w ta pran pasyans menn. Ou pa pran pasyans menn, w ap pran konsèy zanmi menn. Monchè, sa w di a e pa manti non paske lè w pa vin nan peyi w, ou sipoze pran pasyans, se paske imajine w pa gen lòt kote w alèz ke lè w nan peyi w. Si tout fwa n ap soufri, ap pase pa la menn. Gad yon mizik Blaze One fè. Si tout fwa n ka evade, ti jèn yo evade, se dirijan nou yo k fè sa. Men pa gen dirijan. Gade kijan nou gaye nan tout peyi, mesye. Pa gen dirijan ditou, nou pa gen dirijan k ap panse pou nou. O mesye, sa e pa dènye tan k ap pase la? O, dènye tan! Ey, dènye tan! W ap pase dwèt sou nou! W ap pase dwèt sou nou! Se o! Kounya li moute vit. Kounya w ap moute vit sou nou dènye tan. Ah ah! Kounya teni de vil souple man mesye, teni de vil. Teni de vil souple. Kounya teni de vil ou pran senpleman. Teni de vil ou pran senpleman. Sa menm. Banm di w bagay, bagay yo chanje. Kounya la nèg se Bondye nèg ap sèvi papa. E vre? Teni de vil. Teni de vil ou pran kounya. Enben ann ale nan mesye kòm e teni de vil li pran Bondye l ap sèvi nou menm plas nou pa la. Ann ale mesye. Kiko! Sa k gen la menm papa? Sa k gen la? Gwo nèg. Ah ou konnen. E pa w pral nan boul la, ou pa pral nan boul la jodi a menm. Jodi a m sot travay men m tèlman fatige men m pa pral nan boul la non menn. Ah monchè fò w ale menn. Men menm lè ou konnen depi m fè gòl yo, m gon mòd m pran elan m pran elan konsa, m kouri tankou Cristiano Ronaldo m fò. Ah monchè, bon ou pa ka konnen menn, m pa pral nan boul la jodi a menn. Ah fò w ale monchè, ou konnen spò a bon pou kò. M fatige menn, m fatige menn, m travay twòp menn. Spò a bon pou kò monchè, fò w ale menn. Ou konnen sa k pou pase strès nou menn. Gade yon bèl peyi n genyen menn, yon bèl, nou gen anpil, pandan se tan w ap di sa, nou gen anpil bèl ti jwè Ayiti menn ki pase mal wi menn. Oh, sa k gen la mesye? Oh, Ti Reji. Dieudonné. Oze. Sa k gen la menm? Ou konnen. Atis Chico a k ap fèt. Ah, ou konnen papa nèg la menn. Men fò chita non mesye, fò chita. Kòm nou toujou jwenn Reji, m fon ti ap boule tan talè m al nan boul la. Monchè, l ap bon wi papa, l ap bon anpil wi papa. Kòman w ye Reji? Kòman w ye menn? Kòman ou jwenn yon ti aktivite pandan w vini an? Monchè, m p ap ba w manti baz. Depi lè m vini an nèg ap degaje yo baz. Nèg ap frape rèd. Frape rèd. Nèg ap frape rèd. Ti piti sa, ti piti m konn al jwe boul avè li, m konn al jwe avè li. Ti. Ti mesye, ti mesye. Oh, oh, oh. Gen la menm papa. Gen la menm dènye tan. Gen la dènye tan, sa byen menm. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Ah, ti piti a vin fè ti foto avè m. Li vin fè ti foto avè m, ou konnen ti foutbolè l ap fè ti foto avè m. Mesye, nou wè sa k gen la? Gad abiman dènye tan. Ki abiman m pran la? Ah, bon, y ap pale, abiman w pran. Bout pantalon avèk soulye a. Vès. Gade. Mayo, ba. Gade vès la pa menm kase menm non, gade. Men. Dènye tan fin fou nan men nou nan Chili. Mezanmi mwen, bon, kot abiman l pran la? Gade. Depi moun pa konprann ou, li di w fou. Ou wè w menm la ki abiye foutbolè ki met mayo Cristiano. Wi, ou pè ti pitit pa fè foto avè m. Si sèten, li abiye Cristiano, fou Cristiano. Mesye, ann ale, ann ale kite misye, ann ale. Ann ale kite misye, ann ale. Blaze One, gade yon mizik mwen wi mesye, mizik sa fè m pat ka desann pant machin nan wi mesye. Ah ou konnen papa. Ah ou konnen menn, mizik sa tèlman bèl menn ou wè m. Atis malè, atis malè menn, mizik misye li menm mwen plede tande menn. Mizik moman l ye papa. E li m plede tande menn. E men kòm dènye tan, e pa la dènye tan di pou m vin dènye mesye. N ap tann dènye tan la menn, dènye tan ap vin kote nou la wi papa. Konnen m te di nou m pral jwe boul, m oblije mete ba mwen sou men misye di ap fè ti misye. M pa pral nan boul la men m ap tann dènye tan la wi papa. Mwen menm tou m gen pou m ale tou papa. Bon, mesye, nou resi respekte lè. Ah, men m pa ka ba w la, non, monchè. Dat m ap tann ou la kounye la, men m pa ka pran la. Nou resi respekte lè. Nou resi respekte lè. Mezanmi! Big Chico! Men pastè nèg ki ta abiye pastè, mesye. Gade, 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 mesye. Gade abiman. Li pral kay madanm li. Men abiman, mesye. Lè pati isi, mesye, se bout pantalon avèk vès, mesye, kounye a, gade. Gade, gade bout pou lon pye w. Mesye, ban m di nou yon bagay. N ap tande w, wi. Anfen, kisa yon moun dwe fè? Tout jan yo pa bon. Mwen m pa fin byen tande. Ban m desann volim la. Ban m desann volim. Ban m desann volim. Mesaj ou a genlè bèl. Pale, pale, pale. Pale. Kisa yon moun, kisa nou pou moun dwe fè menm? Finalman, moun nan dwe viv pou li, li pa sipoze viv pou moun. Mwen kostime, pran teni de vil, mwen pa bon. Met bout pantalon, li pa bon. Abiye nòmal, jeans, mayo, li pa bon. Anfen. M ap fè moral. M ap fè plezi, mwen p ap fè moun plezi ankò, m ap viv pou tèt mwen. Paske tout jan yon moun ye nan vi sa, li pa fè moun plezi. Kèlkeswa fason moun nan ye, Ayisyen toujou kritike l. Sa misye di a, mesye fò n la. Paske si n ap pran konsyans de mizik Blaze One nan. De nos jours, m konseye yon moun pa janm bat pou fè moun plezi, fè tèt ou plezi. Ebyen de nou chak fason ou wè m abiye, li fè m plezi, m pa abiye pou moun. Men ok, dènye tan, n ale mesye. Nou p ap rete an. Men n ale, kòm nou gen pou n sòti, nou p ap rete an. Yeah, let's go. Fame Studio. Blaze One Verde. MusicPromo.com. Yeah, toujou à l'appareil. Ak tout respè m, tout onè, m ekri n yon lèt ke m potko vle pibliye. Lan non tout Ayisyen k te vote n pou te fè n pi briye. Obligasyon mwen konsène paske m pa t vle pou n bliye evazyon pèp sa.